Nèg a vèg la se yon feyton ayisyen ki ekri pa Jean Nicholson Bernard. Sou fòm yon istwa ki egziste antre yon nonm rich, yon malfektè ak yon sèvant Bondye. Istwa sa a tire sou Sent Ekriti sa yo ke nou jwenn nan Mak 8 vèsè 36 a 37. Kisa sa ta sèvi yon moun pou li ta genyen lemonn antye si l pèdi lavi l? Ou ankò, kisa yon nonm kapab bay pou l gen lavi? Sòm 127 vèsè 2. Sa pa vo lapenn pou nou leve granm maten, pou nou kouche ta, pou nou travay di pou n ka manje, paske lè Bondye renmen yon moun li ba li tout bagay pandan l ap dòmi. Jodi a m revoke nou, m revoke nou, ni fanmi bò manman, ni fanmi bò papa, sa nou ka fè avèk, fè avèk. Kenbe mawozo a non tout sa yo di li pa vle banm tan poum pale. Kote li pap janm fini. Ou kwè m leve le maten la, m pa ka gen kontwòl kòb mwen, bagay sa banm pwoblèm. Gad jan vye misye mare. M pral sasin, wè, m pral sasin. A danje pou Brezil patnè m. Men, m pa wè, m pral sasin. A danje pou Brezil. Mèt poze w, m pral sasin w. Ja, ann al la. Danje pou Brezil, danje. Bon, men nèg yo ap jwe la. Danje pou Brezil. Ann al la. Danje pou Brezil. Ma gade kote m ap tiye misye la nèt mesye. Yo panse m pa ka jere yo. Pale tout ginen yo la ba. Lwa sou bò manman, lwa sou bò papa. Jodi a m kòmande nou. Kòmande nou pou n al dèyè tout fanmi m ki gen nan gwo peyi. Yo pa sonje m, menm rad m pa ka met sou mwen. Jodi a m kòmande nou lwa grann, lwa bò manman, lwa bò papa. Voye nou jodi a la al atake yo kounya la, kounya la. Paske m pase mizè twòp avè nou. Mezanmi! An nou! An nou! An nou! Sa k pase misye la menm? Kote zansèt mwen yo? Kote nou ye? Sa k pase misye la misye? Sot nan kafou m vin antre la. Vin lakay la m vin. Pou ti kòb moun ap veye men nou ale nou fò men. Wi, li renmen w. Jezi renmen m. Ou pa rekonèt sa? M pa konprann sa w di an. Oubyen ou pa rekonèt kilès ki Jezi a? Ok, pale mwen de kiyès ki Jezi. Jezi ki te soti nan syèl la vin mouri pou ou sou tè a, pou padone peche w yo. Konnen ou se yon madanm ki trè blage. Pou jan m prese la, ou panse de bagay lajan w ap pale mwen, ou wè m prese, ou wè m prese jan m prese sa pou rele m w ap pale m pawòl la. Ou wè mwen menm, depi w wè m leve le maten oubyen m wè m leve jounen mwen, se de afè lajan sèlman mwen dedye l. Si w rele m espesyalman, m panse konnen w konnen m, ou konn biznis mwen, alò gen kèk bagay pou di m atravè lajan. Ale wè, m pa bezwen wè non. Bann levanjil gate sa yo, sèl sa nou pwòp, pale anpil nan tèt moun. M pa bezwen wè non. M gentan konn sa w genyen. Lajan sa w ap pale an se vanite li ye. Vanite? Wi, bagay. M pa gen pwoblèm non vanite, men toutotan w la a, ou bezwen l, fò w travay pou li. Men kilès ou bezwen espesyalman? Ou bezwen an premyeman, ou bezwen Bondye kòm sovè pèsonèl ou, li menm ki pou dirije w, wè lajan sa, ou ka genyen li pa ka itil ou anyen. Fè twòp avè nou. Tankou tout vye lwa danse, nou ede nou pap ede. Men jodi a m revoke nou, m revoke nou. Ni fanmi bon manman, ni fanmi bon papa, pou n al pran tout mennen ban mwen la. Sa nou pral fè malad, m pa konn ki maladi m pral ba ou. Sa w ka fè avèk, fè avèk. Sa w ka fè fou, fè fou. Sa w ka manje, manje. Mwen menm jodi a m pap sèvi epi nou pa ka ede m.